ki pote ivè nan vi l. Gen de bagay se pa ou k t ap janm chache yon pwoblèm met nan kò w. Pa gen moun ki sou latè ki renmen pwoblèm. Pa gen moun ki sou latè ki renmen difikilte. Men an verite kite m di w sa, ou mèt te priye pou pèsekisyon pa rive, l ap rive kanmenm. M pa konn ki levanjil ou tande deja, m pa konnen, m pa konnen. Men an verite m ap vin di w, Labib di ke moun k ap sèvi Jezi dwat, fò yo pèsekite. M pa konprann. M pa konprann afè deblokaj total, delivrans total, ki bò? Wè nan tout radyo, nan tout televizyon moun ap rele yon sèl rekèt de priyè, deblokaj total. Deblokaj total pou yon bagay, men pa pou tout lavi. Ou gen dwa malad, ou debloke totalman pou maladi a, men lavi pa fini. E tout tan w sou latè se a de nouvo konba. Paske soti nan sa, antre nan sa. Anmède di w priye pou mwen, pèsekisyon agoch, adwat. Al gade bib, konsilte bib pou wè. Ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. E pa mwen k ap vin voye monte la. E Jezi Kris pral di nan lòd l ap bay levanjil li a, li di nenpòt moun ki vle disip mwen, se pou yo renonse a tèt yo. Dezyèmman, se pou yo chaje kwa yo. E twazyèmman, se pou yo suiv mwen. Nou te nan prete m atansyon. Lè Jezi di suiv mwen, prete m atansyon. Lè Jezi di suiv mwen, se pa, e pa nan makèt li pral avè w. E se la gen anpil moun k ap di levanjil ou dous ou dous, paske lè Jezi di pran kwa w suiv mwen, yo panse se nan makèt pou y al fè chòpin, e pa chòpin ki gen nan bay yo. Tande wi. Lè Jezi di pran kwa e suiv mwen, ou ta poze m yon kesyon, sèvitè ki kote l pral avè mwen? Enben m ap di w, Jezi pa gen lòt kote l pral avè w, se Gòlgota l pral avè w. Paske l di w chaje kwa, e lè ou chaje kwa, ki kote Jezi t al ak kwa? Se Gòlgota l t ale. Enben lè l di w chaje kwa, Jezi konnen si l di se Gòlgota w prale, gen anpil moun k ap kite levanjil. W ap wè l kache levanjil la. Li kache lakwa, li kache Gòlgota. Mentnan gen anpil moun lè yo tande Jezi di swiv mwen avèk kwa a, yo konn se m pa konnen, yo konn se makèt yo pral fè pou vant yo plen, yo konn se nan restoran, yo pa nan restoran ou prale, se Gòlgota ou prale. Ou wè lè ou rive Gòlgota ou pa gen pèsòn. Lè ou rive Gòlgota moun ki te plis renmen w lan li lage w, li abandone w, paske ou rive Gòlgota. Men an verite m vin di w maten an, si w pran Gòlgota kouraj se pa la w ap rete. W ap antre nan tonb lan, w ap resisite. Mes chers amis, se pa ou ki rele lè sikonstans, se yo ki vini sou vi w. Men sa w dwe konprann maten an, Se ke sa ou pa rele li vin sou ou, dèske l pa t nan pwogram ou, o non de Jezi w ap chache l yon jou pa pou wè l. Paske se pa mwen k te rele l, se vini l vini. M pa ka anpeche l vini, men an verite, gade gade m pa konnen jodi oubyen demen w pral ekran. Paske m pa t gon destine pou m te ret la. Èske legliz la la? M vle w fè yon levanjil tèt poze. Bon gen moun kap voye monte, ane sa se ane pam, sezon sa sa, ki bon, Bondye ki te di w sa? Sezon sa se sezon pam, ane sa se ane pam. Ane a kilè lap ane paw? Se lè ou nan pwogram Bondye, se lè Bondye revele w di sezon sa, ou pa pase sezon sa pou m pa beni w, pou m pa leve w, se lè sa li sezon pa w. Gen de moun kap kriye ane sa se ane pal pou Bondye se jis 2022 wi 2023 wi. Gen de moun kap rele anmwe mwa sa se mwa pam Bondye konnen se mwa janvye 2025. Ou mèt te fè priyè chanje bò frè 2025. Ma sè ou mèt te woule kò atè nan tout sanktyè a la 2025. Se pa ou kap kondwi tèt ou se Jezi Kris kap kondwi. Konbyen moun ki dakò Bondye kondwi yo la? Mes chers amis, donk nan sezon livè, tande byen wi, nan sezon livè, se pa mwen kap chwazi sa, se vini l vini. Anben tande sa m pral di w la. Nan Eklezyas chapitre 3 vèsè 4, kisa labib di? La Bible dit, il y a un temps pour pleurer et un temps pour rire, un temps pour se lamenter et un temps pour danser. Sa vle di, tan pou m kriye a, se pa mwen ki rele dlo a. E sa k fè m renmen otè a ki di soupir m yo koute chè, yo soti avèk dlo. Lè dlo yo fini, m pa bloke l. Paske Labib nou di lè yon sèvitè de Dye, yon sèvant de Dye ap kriye nan pye Bondye, tèks sa di gen zanj ki parèt, ki ranmase dlo nan zye a pou l al mete nan balon syèl la. Donk menm kriye yon sèvitè, yon sèvant de Dye kriye, menm si w wè dlo a seche, pa okipe w, syèl la ranmase l. E malè pou yon moun ki fè yon sèvitè Bondye kriye. Malè pou yon moun ki fè yon sèvant de Dye pase yon nwit blanch, li pa ka dòmi avèk dlo nan zye. Donk, il y a un temps pour pleurer et un temps pour rire. Ou wè gen defwa, se kriye ou ka kriye. Pa kanpe dlo a, kite l koule mezi l ka koule. Men fò w met nan tèt ou tou, lè tan kriye a fini, pral gen tan ri. Sa vle di gen de lè m vin nan sèvis la se kriye m ap kriye, kite m kriye. Men gen de lè tou, m ap vin nan tanp lan, m ap di, gade kote les bienfaits de Dieu m'élèvent toujours devant tes yeux, tu verras en adorant. Gen de fwa vin legliz la, se vole w ka vole. Se pa fòt ou non, se paske tan kriye w la fini. Ma sè m ap di w konsa, lè tan kriye w la fini, se pou w ri pou la gloire de Dieu. Se pou w vini isi avèk yon jwa nan vizaj ou. Paske sezon lan vire. Amen. Sezon lan vire. Maintenant, il y a un temps pour se lamenter. Gen yon lè se sou po vant ou pou w rete. Paske sezon an di ou ret sou po vant. Men gon lè tou, sezon po vant lan fini. Se sezon pou m danse. Sezon pou m danse. Menm jan David, David ki soti trè lwen, lè l wè l ki kote l rive, se nan palè. Epi David ap mache devan lach de Letènèl. Li gade ou retire tout kostim, tout bagay sou li, l ap danse ak tout fòs li. Gen Mikal ki pa konprann David. Mikal di David, tèt ou cho. Antanke wa d'Israyèl, ou fè m wont. Paske yon wa konsa li pa dwe debraye konsa. Men èske w konn yon bagay? Gen de bagay Bondye fè, ou etone devan sa Bondye fè. E gen de bagay depi w fin etone, ou oblije debraye nan prezans Bondye. Lè w vin la, an verite, menm si tout moun ap plenyen, men ou menm ou pa ka plenyen, paske Bondye vle fè w intimite. Donk, chers amis, se pa ou k rele livè. W ap gade, w ap gade nan ivè la, tout moun ret nan kay yo. Tout moun ret nan chanm yo. Ti manje yo te sere, se yo manje l pandan livè. E tande byen, lè ou nan sezon ivè nan vi w, si w gen malè soti deyò, gen fredi k ap bat ou. E sa k pase wi, gen de moun lè l wè ivè la rive, li fèmen yon kote, nèj ap tonbe sou vi l. Epi l di m p ap ret la, fò m degaje m fè yon aksyon. E se gen anpil moun ki echwe nan vi yo. Se pandan Bondye fouye yo nan tan ivè a, epi yo di fò yo met tèt yo deyò. Nan met tèt yo deyò, al prete kòb labank. Epi yo pa ka remèt kòb la, kounye a bank ap kouri dèyè yo. Pou ki rezon? Paske Bondye te mete yo nan yon tan ivè, yo pa dakò sa. Yo fouye tèt yo deyò. Nan fouye tèt deyò. Gade moun ki bò kote w la, mwen di sa, mwen di tann Bondye, tann Bondye. Ba yon lòt moun la men, di sa, mwen di ma sè tann Bondye, mon frè tann Bondye. Mon frè tann Bondye, ma sè tann Bondye. Di sa non, di sa non, tann Bondye. Ba yon dezyèm moun la men, di gade tann lè w la rive. Tann sezon la rive. E men byeneme la de otè a, m renmen otè a ki di, avec ce Sauveur bien-aimé, je vais demeurer constamment. Il change l'hiver en été, l'automne en un nouveau printemps. Acclamez Jésus-Christ. Se li k ka chanje, ayayay, la saison de ta vie. Li ka, amen, li ka chanje l'hiver en été. Acclamez Jésus, l'église. Donk, chers amis, atravè Jan chapitre 5, w ap gade, n ap pran istwa pou nou ka plis konprann, istwa de moun ki te paralize a, mesye ki te paralize a, e depi 38 an, li bò yon pisin. Mentnan, lavi l te rive nan sezon ivè. Donk, tout moun ap pwogrese, li menm li pa kapab. Labib nou di nan vèsè premye, Jan 5 vèsè premye, li di, après cela, il y eut une fête des Juifs, E Jésus monta à Jérusalem. Prete m atansyon. Lè l di après cela, après cela se yon konektè lojik ki refere m a Jean chapitre 4. Pa bliye nou nan Jean chapitre 5, men lè l di après cela, sa voye m dirèkteman nan Jean chapitre 4. Kisa k te pase nan Jean chapitre 4? Se te istwa la femme samaritaine avèk Jésus Christ, pa vre? Nan Jean chapitre 4, Jésus Christ ta pral geri le fils de l'officier romain. Mentnan, aprè peryòd sa yo fin pase, tèks la di, après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Repete avèk mwen, Jérusalem. Repete sa pi fò toujou, Jérusalem. Jérusalem ki vle di la ville de paix, la cité de paix. Mentnan, Jezi Kris monte a Jerizalèm, te gen yon fèt lè Jezi te monte a, e moun k ap pale, lè teyolojyen yo di ke fèt sa se, yo di ke se te la fête de la Pâque. Mentnan, kote Jezi pral geri nèg 38 an, se twazyèm mirak Jezi pral fè. Twazyèm mirak. Premye mirak la ou sonje se dlo k tounen an diven, pa vre? Dezyèm mirak la w ap wè se lè l geri ofisye women an. Mentnan twazyèm mirak, mentnan se kote l pral geri nèg 38 an. Epi Labib nou di lè n ap kontinye li, li di nan vèsè 2, li di, Or, à Jérusalem, m ta swete n tout moun la avèk mwen nan tèks la. Li di, Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu, kisa? Bethesda, et qui a cinq portiques. Verset 3. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades. Deuxièmement, des aveugles. Troisièmement, des boiteux. Quatrièmement, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau. Prete m atansyon. Donk, li di ke te gen la porte des brebis. La porte des brebis, prete m atansyon. Te gen yon moun yo te rele, hein, Eliachib. Eliachib avèk les sacrificateurs. Se yo menm ki te mete, ki te bati la porte des brebis. Sa w ap jwenn li atravè Lansyen Testaman. Donk, la porte des brebis, se Eliachib ki se yon souveren sakrifikatè avèk les sacrificateurs de l'époque, se yo ki te bati, hein, la porte des brebis. E gade kisa Bib la di, yo te konsakre la porte des brebis. Poukisa m ale nan Ansyen Testaman avèk ou? Se pou w ka konprann on bagay. Tèks la di, Près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda. Kisa Bethesda vle di, legliz? Nou pa konnen, pa vre? Bethesda vle di la maison de la grâce, la maison de la miséricorde, le lieu de la grâce. Prete m atansyon. Premye bagay ke m di w, se pòtik la, se la porte des brebis. La porte des brebis, mwen di w, li reprezante la konsekrasyon. E depi gen konsekrasyon, gras ap akonpanye. Mwen, m tande moun k ap vin di tout gras Bondye se pou granmesi. Se yon sèl gras m konnen k pou granmesi, Efezyen 2 vèsè 8. Car c'est par la foi que vous êtes sauvés, par le moyen de. C'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de nous, c'est un don de Dieu. Se sèl gras sa ki gratis. Apre sa, tout bagay pou jwi lakay Bondye, fò w swe anvan w jwenn. M pa la avè w, m pa la avè w. Ou poko ka fè pitit, pa chita kwaze pye w, pitit ap vin. Non, fò w antre nan batay pou sezi pitit la, pou sezi mirak la, pou sezi opòtinite a. Se pa vini l ap vin jwenn ou, se ou pou deplase al pran l. Se yon sèl gras pou granmesi. Le salut c'est gratuit. Men tout bagay pou jwenn li se po jenou k ap ba w. Gen de onksyon pou jwenn se po vant ou k ap ba w. E pa chita manje diri a pwa sòs vyann k ap ba w. Non, non, non. Tout gras Bondye pa pou granmesi. Gen de gras pou jwenn fò frape. Gen de gras pou jwenn fò jene. Gen de gras pou jwenn sou vèy de nwi. Amèn, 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 amèn. Ayayayayayay. Gen de gras pou jwenn fò ale sou lamontay pou ap di Senyè, j'ai soif de ta présence depi chèf. Alelouya. Ret chita, ranse, ranse, règ ranse w, epi w ap ret tann, w ap ret tann, w ap gentan konnen. Nan ret tann konsa, w ap tounen pwa tann. Ret kwaze pye w, epi pwomès Bondye ap tonbe. Ou pa fè anyen, ou pa leve ni louji ni lejè pou Bondye, epi w kwaze pye w, gade, benediksyon ap tonbe. Ki benediksyon? Prete m atansyon, la pâte des brebis.